Mwen imajine yon moun ki nan prizon, ki anvi rantre lakay li, si l gen timoun ki anvi wè timoun li, ki anvi jwenn libète l pou fè sa l te konn fè yo. Donk avan nou kòmanse ale pi lwen nan bagay prizon sa, n ap mande w pou w abòne ak chanèl la, pataje, like si w renmen travay n ap fè a. Donk poukisa jodi a nou vin avèk bagay prizon sa? Jodi a ki se 25 fevriye 2021, nou kapab wè sou entènèt la gon enfòmasyon k ap sikile ki di ke prizon prizon Kwadèboukè a kraze. Gen anpil prizonye ki sove, gen anpil tir nan Kwadèboukè pandan n ap pale a la. Donk nou menm nou vin pataje avè w ti enfòmasyon nou jwenn sou kisa ki lakoz e kòman sa fè fèt. Donk pa bliye prizon Kwadèboukè a an Ayiti nome kòm yon prizon a wot sekirite. Donk sa vle di kòman nèg yo fè arive fè bagay sa yo fè a. Nan prizon Kwadèboukè a tou pa bliye genyen èks chèf gang Vilaj de Dye a ki se Anèl Joseph. Epi tou gon ti enfòmasyon trè enpòtan. Gen yon lòt nèg yo pa mete ladann twò lontan la ki se jij Dabrezil. Donk nou konnen jij Dabrezil li menm li se yonn nan nèg ki t ap eseye bay Jovenel koudeta. Donk poukisa se lè ke yo mete jij Dabrezil nan prizon an epi sa pa menm gen yon mwa, prizon an vin li menm, vin gen dezòd sa ki fèt ladann. Èske se pa nèg yo ki voye vin fè bagay sa yo fè nan prizon an? Donk, daprè enfòmasyon nou genyen, gen 3 moun ki te gentan mouri nan echanj de tir. E kòman atak sa a te fè fèt? Donk, selon enfòmasyon ke yon vijil te bay nan prizon an pandan l t ap mande ranfò, e li fè konnen ke gen kèk prizonye ki pran, ki arive sezi zam ki te nan men lòt vijil yo. Epi sa w tande a, echanj de tir kòmanse fèt, e vijil yo pa gen kontwòl prizon an, an bann bagay k ap fèt, moun ap sòti, moun ap blese, moun ap mouri. Donk, kisa ki fè tout bagay sa yo? Èske se paske yo te al jije Anèl? Oubyen se paske yo te rantre avèk jij Dabrezil li menm ki ta pral bay Jovenel yon koudeta pou te pran plas peyi a kòm prezidan peyi a? Nan Pòdepè nan moman an la, tout moun sou chòk, tout ti magazen, tout ti komèsan ki t ap vann nan lari a ap kòmanse rasanble bagay yo, fèmen pòt magazen pou yo menm kapab gentan rantre lakay yo e pou yo pa pran bal. Donk jisteman nou konnen se yon echanj de tir k ap fèt, gen bakòp k ap antre, k ap vin pote konkou yo a prizon sa a ki li menm nan yon vrèman, nan yon eta vrèman pa akseptab. Donk èske gran chèf gang Anèl Joseph li menm arive kite prizon an jodi a? Donk se enfòmasyon sa nou menm n ap tann vrèman lè ke yo ka pibliye èske ki nonb de prizonye ki sòti epi ki prizonye ki sòti, èske chèf gang Anèl kite prizon an? Donk nou menm se kesyon sa, se sou kesyon sa demen nou kapab vin ba w plis enfòmasyon, nou kapab di w èske chèf gang Anèl kite prizon an, paske pou lenstan pèsòn pa konnen èske Anèl kite, kiyès ki kite, kiyès ki sove. Nou kapab wè gen anpil moun ki sòti, k ap kite prizon yo menm, k ap kouri, sa k blese, sa ki yo menm tou pa gen chans e ki pèdi lavi yo. Donk, si w te rive la nan videyo a, n ap mande w abòne ak chanèl la, pataje videyo a pou plis moun ka konn enfòmasyon sa, pou plis moun ka dekouvri chèn nan, epi n ap di w a demen pou yon lòt videyo. E la ou wè ba yo, mi mesye. Non, bon, lè.